Mama. Bòs mama. Wi, ki nèg sa? Ki moun ou ye? Ou chita ou poze w la, Ah, monchè, alonje m lanmen. Sa pase ti bòs, wi. Ti bòs. Ti bòs? Wi. Kiyès ki ti bòs la? Kiyès ou ye? Ou gen non nan bouk la? Wi. Ou gen non nan bouk la? Wi. Ah, monchè, bon, kòm m salye w, ou pa reponn mwen. Eh, ou vin fè lòk sal ou sou mwen la? Non, tande. Ou sonje yo te di w ka kouvè tèt ou pou ka tire? Non, tande. Kòm eskiz mwen vin mande w. Kòman sa m di w? Mwen mande w eskiz. Poukisa eskiz la? Pou ti gason nan m te pote plent pou li lòt jou a. Sa vle di ke bòs mwen, m pa gen anpil pale pou m di w. Se jan m di w la. Se fò nou fè yon jan pou nou met nèg yo deyò nan. Si nou pa kapab, mwen menm n ap pran popilasyon met dèyè nou pou met nèg yo deyò. Pase granmoun nan li menm bòs mwen ki gen ti jaden nan zòn nan la, nèg yo ap atake a, li atake move bò. Pase ti granmoun sa nou gen nan zòn nan la, ki nou bezwen yon ti kòb pou l ka prete nou yon ti lajan, li konte nou tou. Si nou pèdi granmoun sa nan kontan an, n ap pèdi anpil moun tou. Eh, nèg yo genlè fè dezòd nan jaden an la nèt la mesye. Oh, fò m jwenn yon moun pou m mete kontwole bagay yo wi. Woy! Sa k ap fèt la? Anfòm, patnè. Anfòm? Bon. Monchè, ou nan zòn nan, mwen pral kay Koni. Ben, se pa ti gason m nan, sitwayen m nan, Ben. Non, ti gason nan. Te pote plent pou lòt jou a. Mwen mande w eskiz. Paske m wè misye tèt li pa dwat, tèt li pa bon. Tèt li pa dwat. Tèt Ben pa dwat. Paske aprè m kwaze l la, menm bonjou gade misye ap pase pou ti vakabon. Bonjou lòt timoun. E, ou konnen, aprè m kwaze l la, m ap pale avèk li. Pandan m ap pale avèk li, li rale kepi m. Li ale. Menm kepi a m pa jwenn. Tèt Ben. M oblije, wi, m oblije mande w eskiz. Tande non. Talè gason, jèn gason. W ap lonje dwat ou pou m. Tèt Ben pa dwat vre. Ben bare ti fò la nan rache patat yo anba. Si tèt Ben te dwat, li t ap koupe tèt li. Ti vòlè sa. Ok. Tande. Tande. E se rès vòlè menm nou ye. Tande sa m ap di w la. Kote papa w? Tande sa m ap di w la. Antouka m vin mande w eskiz. Men jan m wè nonm ou an la, fò w al lopital avè l. Tande paske li pa dwat. Pa mande m eskiz. Ben pa ka fou. Li fou, misye fou. Ben, bi. Men m pa gen kepi m nan. Sa konnen m gen la a baz. Se sa m achte la a. M gon pakèt fwi nan tè a la, nèg yo pran tè a fè dezòd ladan l. Ah, nèg yo fè dezòd nan tè a? Monchè eskize mwen, m ta bezwen yon nèg pou m ta mete. Jete yon koudèy mwen siveye l mwen. Monchè, e, m nan zòn nan, m pa tèlman enkoni non, paske m gen fanmi m nan zòn nan. E vre? M ka rekonèt ou. O, kiyès ki frè w la menm? Kiyès ki fanmi w la menm? Bòs. Ou konprann? Si w degaje w m pa prete non. Degaje w fè kou m mal chèche w posib. Jenn nonm, ou konnen se yon gran don m ye tou nan zòn nan, kòm kazèk. La, se mwen ki pral pran responsablite chèf mwen pou m jere pwoblèm sa. Men m pa ka di nou menm popilasyon pou n al fè bwa kale pou vòlò yo. Ebyen, sa w fè la, nou menm depi nou wè gwo zam tou, nou wè presyon nou ka pè. Bon. Èske w konprann non, mwen menm m ap fè entèvansyon. Jenn nonm, n ap jere sa. N ap jere sa. Men m ale, pa gen pwoblèm. Ok, jenn nonm. Pa gen pwoblèm, jenn nonm. Ok, dakò. Bon, mezanmi wo. Bon, m pale sou bagay sa, m wè anpil jenn gason ap debake anndan vye bouk la. Chak jou m ap di, m ap mande yo kote yo sòti. Kwadèboukè, lòt kote, kounye a yo vin mete. Yo t ap tchwe bòs ma la. Kounye a bon, m pral mete, m pral pran. Woy! Bòs. Bòs se pa patnè kout gwo bwa. Pase mwen prale. Pase si w ap kite yon koudèy, m pa ka, m pa kite, m pa kite, m pa kite sa, m pa kapab. Pase depi misye fò, ras moun sa yo pa moun m ap ka nan pawòl pale avè l. Pase m tande move nòt. E pa ou menm ki t al nan patat bòs ma anba a? Mwen menm? An yo di m t al nan patat bòs ma? Ou mèt ale papa. An men. Pa chache lòt moun. Pitit senatè pa ka fou. Non, e pa vre. Pitit senatè pa ka fou. Men lopital la, Ale, ale. Al lopital avè l. E nan tout. E, e, vin ba nou gen gason. Ale. Ban m di w ti pawòl sekrè. Ban m di w. Gade, mwen te nan zòn bò lakay ou. Si nou te konn vòlè, nou kite zòn nan pou vòlè. Lè nou vin nan yon lòt zòn, fò nou gen respè wi. Nou pa vòlè nou menm. Nou pa vòlè, nou pa vòlè. Ti nèg la k ap rache pa nou anba. Nou pa vòlè, sa pa vòlè. E ti vakabon nan k ap fè yo. Ok. Ti vakabon nan k ap fè yo. Fè si kanmenm moute wen la. Yo vòlè, yo visye. Oh, mesye, ti bèt yo ap byen chante la. La di se ansyen atis lontan yo wi. Epi li vin fè m pèdi mizik la la. Se kite m t ap pran tè a wi. Bondye t sove m. Ou pa t gentan frè m. Sa yo la monchè o, m t ap jwenn pi gwo la, nèg yo pran tout bagay yo nèt la, m pa ka jwenn yon gwo kowosòl pou m al fè yon ji menm. M pa pa rezoud sa, l pa bon pou mwen non. Wilson! Oh! Kòman w ap reponn mwen konsa? Kazèk Rafa kanpe w ap kase bagay tout sa m gen anndan zòn nan. M pa pale avè w ou di granmoun a granmoun fou, granmoun sou moun. Monchè mache. Yon bagay ou t ap pran, w ap bay fè w konnen. W ap bay fè w konnen. Kazèk Rafa. Hey! Kiyès se pa ti nèg? E pa ti gason bòs Mat la? Ben Ben! Hein? Kòman hein an? Hey! Gran frè. A gran frè. Anfòm wi. Wa pa mwen lo, mwen dwa byen. Kòman ou reponn mwen konsa menm? Ou konnen. Bagay sa depi m piti i tou nan lespri m. Moun gen dwa ap rele m eh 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 eh. M pran mòd kochon an nèt wi. Konsa menm depi piti m pa kochon m rele w m tande w hein. Ou konnen. Eskize m paske ou konnen gran frè mwen ye. M pa t sipoze reponn ou konsa. Ah, ou prèske fè m wont monchè. Non, pa gen wont. An palan de sa menn, sa t pase menn, apa m tande lòt jou la, m tande nèg yo ap plede kouri moute, kouri desann, yo di wi, ou ta rache patat bòs mama yo dèyè a, nan patat bòs mama, yo ba ou nan patat bòs mama. Sa w ta fè nan patat bòs mama? Mwen? Wi. Se pa mwen. E pa mwen rele w e jan w di m. E pa nèg bò Tima? Kòman? Wi. Oh! E pa vre monchè. Sa t fè sa? Kalite lajan m wè bòs ma depanse nan ou menm, epi pou jan de rezilta sa yo resevwa ou menm w ap remèt. Nan ou menm pou l te depanse l. Istwa mesye. Enben w fin ale nèt. Jan papa w se yon moun ki saj. Yon kesyon m poze w, èske e nan ou menm pou l te depanse lajan? E pa sa m di w, se nan ou pou l depanse l. Men jan w reponn nan la, ou pa bay yon bon repons la non, m rele w di m hein. Kazèk ap pale avè w, w ap mache ba nou. Mache, mache, mache. E nan biwo m pral avè w. Non, non, nan biwo m pral. Bon, ou derespekte m. M pral ou derespekte kazèk. Granmoun frekan. W ap pran rans ak granmoun frekan menm. Bonjou, mezanmi. Monchè, antoulèka, m pa bezwen al twò wo avè w. Ou konprann? Men m pa panse w te ka reponn mwen konsa paske papa w twò saj. Antanke yon timoun, yon pèsonaj kankou m rele w, yon sitwayen kankou m rele w, ou ta sipoze reponn mwen yon fason. M rele w, w di m, hein? Ou wè l fè sans? An, lefètke papa m saj li kite nou fè sa nou vle a, sa vle di fò nou fè sa nou vle tou. Bon, m ap kite sa. Kòm m p ap lwen a bòs ma, m gen bagay pèsonèl tou pou m pale avè l, m ap fè yon rale sou sa avè l. Sa sa. Men se non yo lonmen. Ou konn ti nonm, ti nonm ki konn ap ban m pwoblèm nan tèren an. Ti vakabon an, Pandan se tan m ap pase, wi, m ap pase anba mapou, epi m wè yon ti pakèt bra. M ap wè ti pakèt bra, m pa konnen lakay la gen defwa chabon an fini pou m fè ti manje. Se pati dèyè m. Li kouri dèyè w? Li kouri dèyè m a wòch. Ti vakabon an? Wi. Nan menm semèn nan ankò epi m ap pase, m wè. Monchè men sa k fè m rele w la. Se paske m wè gen yon pakèt jèn vakabon k vin nan zòn nan la, nèg yo gen yon seri de bagay y ap fè la, ki pa fè granmoun nan byen. Y ap fouye patat granmoun nan, pran tout bagay granmoun nan. E m konnen bòs ma gen w la, antanke jèn, m panse w ta dwe pran jèn ou an an men, pou w pa kite se granmoun nan k pral nan redi avèk jèn gason sa yo la. Ou ta pran sa an chay pou w fè tout bagay pou li. Bòs Mama, bòs Mama wè m ap pase, li di e pa ti nonm sa k te vòlè bra, li kouri dèyè m. San ke m pa t pran bra vre, se pase m pase m di kèt ti bra sa a, m ta byen limen dife avè l, m pa konn vòlè patat. Yo di men nan patat ou t ale, wè pa rache patat mwen. Bon, m gentan di konsa, e tann m ap tann ou la pou m ka blame w menn, pou m ka vèkse w paske m pa kwè w te ka fè yon bagay konsa. Non, m pa t ap ka fè yon bagay konsa, non. Konprann? Menm devan Bondye. Branch patat bòs mama pa ta ka enterese w paske bagay sa ap kouri nan jaden papa nou. Pi ba mapou a, epi m wè ti. Bon lè w ap di sa, ou konn si w pa konn nan fouye patat la tou bon. M pa ka ladann. M pa ta ka ladann pou m vin pale de sa avè w. Valè moun k ap fouye patat pa m anba, sa t di m si w pa ladann. Rete. Avan m bare youn nan vòlò patat anba, sa t di m si w pa ladann. Yon pakèt bra, m di kèt sa ka sanble m ka fè manje, yo, si m al lakay la avè l, chabon fini. Epitou, ti nonm nan konn ap ban m pwoblèm sou tèren an, li tire wòch dèyè m. Men m pa t pran bra. Monchè, m santi m mal alèz depi avan yè lè m tande bagay sa. Wi, paske bagay sa yo pouri, y ap pouri nan jaden papa nou menm. E kochon papa nan rale bagay sa baz. Ou t al nan patat bòs Mama menm, wè patat, wi, sou patat bòs Mama menm. Si m bezwen yon bagay, m ap rele bòs Ma, m di m grangou, gade sa w ka fè mwen. Men m pa t ap ka fouye men m al fouye patat. A e de ti bwa w t ale, yo di nan patat la. De ti bwa, de ti bwa. Monchè, m pa t ladann. Kòm ou di m pa t ladann. E si m te ladann tou, m pa t ap vin pale sou sa avè w. Ou konprann? Se sa k fè ou wè m rele w la pou m pale sou sa avè w. M ta swete, kòm ou mal reponn mwen, men m ta swete pou w pran sa an chay, pou pa kite se granmoun nan, pye l deja pa bon ki pou ap kouri dèyè jenn gason an sa, tande. Menm si w te ladann ou t ap janm di m. Dakò frè m. Men pa gen pwoblèm, ou konnen. Ou konnen e ti jennjenn ap fè ti flannè, m ap gad kote m jwenn, ou konnen. Mesye, nèg isi, mesye, yo di yo pou nèg la ap rache sou patat. E poutan e bra nèg yo t ap chache. Nèg yo genlè rayi nèg la nan zòn nan pandan yo vin revòlte nan zòn nan la. W ap jwenn avè m isi a. M ap veye jaden anba. Degaje w. M ap fout nou yon sèl kout wòch dèyè tèt. Bann vòlè. Yo menm, menm yo menm k ap fouye patat pa m nan anba kounye a ou tande y ap vin pran pòz, y ap vin chèche Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Fouye patat, vòlè mayi, vòlè bwa, tout bagay nan savann nan anba. M ap bare nou yon jou. E de chantè pale.